Nan videyo sa, m pral montre w yon lòt bagay ki gen a vwè ak Gmail. Mwen pral montre w kòman w kapab, m ta ka di la, pwograme anvwa yon email. Sa vle di, w ap voye yon email ale, men ou vle di telefòn nan oubyen ou vle di Gmail, men a ki lè egzakteman pou email sa al jwenn moun nan. Ok, ou ka gen yon rankont w ap bezwen prepare, epi yon rapò ou bezwen voye, men lè a poko rive, men ou menm ou gentan travay sou li davans, men ou bezwen prepare email la pou kisa, pou lè lè a rive, pou pa al fè tèt cho nan kouri, prese, bagay sa yo, men ou deja voye l ale. Donk, moun nan apre lè lè a rive, l ap sèlman resevwa email la nan lè ou pwograme pou sa, nan lè ak jou a. Donk, ann gade kòman pou n fè sa. M ale sou kont Gmail la sou telefòn mwen, paske sa m ap fè la se sou telefòn. Mwen louvri Gmail la. M ap toujou konsidere kont Christian Church la, menm jan avèk dènye videyo m te fè a. M ap rete sou li. E ann imajine kounye a m ap ekri yon lòt email ankò, pa vre? Nou sonje jan pou m voye email pa sa? Nou fè l deja. Mwen ale sou Compose, anba a adwat, sou ti kreyon an, mwen klike sou li. Mwen di, men kiyès moun m ap voye email la bay. M ap voye li bay youn nan Huguenot yo. M ap voye l bay Huguenot sa, Huguenot sa. Epi m pa bezwen kopye moun ladan li. Sijè email la se Je t'aime. M pa konnen, mezanmi, se di m ap di sa konsa. M ap di tèt mwen je t'aime, pa gen pwoblèm non. Compose, m ale nan konpoze email la kounye a. Kisa m ap di nan email la? Je voulais te dire que je t'apprécie. Que je t'apprécie beaucoup, et que j'aimerais qu'on s'apprenne. Kote m ap jwenn bout fransè sa yo? Kote m ap jwenn yo? Qu'on s'apprenne, ok, s'apprenne. S'apprenne ap konsa. Qu'on s'apprend, qu'on s'apprenne. Ou li vle di m qu'on s'apprenne, qu'on s'apprenne à mieux nous connaître. Se mwen k ap mete email la konsa, mezanmi, pa gen pwoblèm. M pa konnen, se mwen k ap salye tèt mwen. One love, m pa konnen, m jis di li konsa. Se ekri m ap ekri, se egzanp la m vle montre w, pa vre? Kounye a, ou remake anlè a, jan m te pran lè m t ap voye email la, mwen gen lyen an, mwen gen nan mitan an kote m ap lè m ap voye email la, men la e pa sa m ap fè. Paske si m fè l, email la ap prale dirèk. Kounye a, men mwen, mwen vle pwograme ranvwa email la. M al nan twa ti pwen an, anlè adwat, twa ti pwen. Gade kisa l di mwen. M pral nan lòt yo talè, men n ap fokis vrèman sou schedule send. M pa konnen si sa, ki opsyon pa w l ap ba ou, si l an fransè, petèt l ap pwograme ranvwa, tou sa, men konnen ke se premye opsyon an ki make schedule. Se kòmsi ide a se ou pwograme ranvwa a, sa vle di email la pa pral kounye a. Ann ale, nou fè schedule send la, nou dakò premye opsyon an. Gade. La, nan lè m ap fè videyo sa a, li minui 5. Ou wè l tou di maten a 8 è. Sa vle di li konprann ke mwen nan lòt jou, mwen pa le 7 ankò, mwen le 8 pandan m ap anrejistre videyo sa a. Donk li di m, li sijere mwen le 8 a 8 è. Dezyèm opsyon, li sijere m a 10 è, a 1 è. E li sijere m lendi maten, sa vle di lòt semèn, lendi pwochen. Men, li ban m opsyon pick date and time. Petèt pa w la an fransè ka di w chwazi oubyen seleksyone la date et l'heure. Sa vle di, mwen pa vle youn nan opsyon ke l ban mwen la. Se mwen ki vle di l egzakteman ki lè pou l mete. Men sepandan, si sa m ap bezwen an li koresponn a twa opsyon l ban m avan yo, m pa gen pwoblèm. Si m vle a 8 è di maten, talè konsa, sa vle di li minui la nan 8 èdtan ke moun nan resevwa email la, m ap chwazi opsyon sa a. Men la, mwen, m vle chwazi lè pa m egzakteman. M chwazi pick date and time, katriyèm opsyon an. An nou gade, mwen gen dat la, mwen gen dat yo, pa vre? Jodi a, ann ba imajine ke email sa, mwen vle voye li jedi pwochen, paske se mèkredi nou ye la jodi a. M ap voye li jedi, m chwazi l, pa vre? M chwazi, m klike, wè jan m chwazi yo la, m klike a menm, mwen chwazi dat la, epi anba a, li make time, è, m ap chache lè a. A ki lè m vle email sa ale? M vle l ale a 6 è. Ki 6 è? 6 è AM oubyen 6 è PM? Sa e minit, pa vre? M fè 0 0, 6 è. 6 è AM. Epi m fini, wè, email sa, li prale. Epi m fè save. Gade sa l di anba. Send schedule for tomorrow at 6. Wè, yo pwograme l pou demen. Ok? M menm panse nou ka wè sa yon kote. Ban m gade, m konn fè l sou òdinatè m, vwala, wè. Lè w ale sou kote la, vwala. Email la, se vre la, li poko ale. Lè jou a rive, li prale. Ok, ann ta di mwen ale anba a, nan ale adwat, agoch, padon. W ap wè nan schedule, oubyen pwograme, oubyen m pa konnen email ki pwograme, w ale schedule. Sa vle di si w gen plizyè email ou gen ki pwograme ki poko ale, y ap la. Wè yo la schedule, wè email sa, li di m men kilè l prale. Gade byen, wè, ann klike sou li. Li di m email sa prale demen si Dye ve, an palan de. Jeudi à 6 heures du matin. Mwen ka toujou anile l, wè l di cancel send, mwen ka toujou anile l, e si m ta deside pa voye email sa ankò, oubyen si lespri m, si ide m di m pa bezwen voye email la ankò. Men, an atandan, jiska prezan, email la li pwograme pou l ale demen si Dye ve, k ap jedi a, a 6 è nan maten. Ok, m espere ke w te aprann kanmenm jodi a nan videyo a kòman w kapab pwograme ranvwa yon email.